Entènasyonal, men kisa m ap manje? Aleken 15 dola. Gèt manman Ayiti. Peyi n gen la. Yo pa gen kòb. Yo pran ti pitit yo, pa vle yo leve sòt pou vwazinaj imilye yo, mete nan ti lekòl. Ebyen ou menm ou pase pa anba w pran l, ou mande yon kòb pou li, yo pa bay li, ou tiye l. Ou p ap janm tande yon elèv sot nan Union School pou yo kidnape l. Sa p ap fèt. Paske papa yo peye, granpapa yo peye, manman yo peye pou sa pa fèt. Nou menm ki nan geto a, se menm nou menm ankò ki pran plezi kidnape pitit moun k ap soufri anndan geto a menm jan avè nou. Mesye, li lè pou n chache kot konsyans nou ye, si l ap dòmi reveye l. Sispann desann ri Channmas al gouye chak premye dimanch pandan nou menm n ap benyen sou san. N ap tann 5 an an fini la pou nou kouri pran liy ankò al vote. M konnen gen anpil ti jèn a 1000 goud, m konn wè lè y ap fè l. Yo ba yo 1000 goud, yo fin vote, yo kouri lakay yo pran sitwon yo pase nan dwèt yo, epi yo kouri al revote ankò pou yo vote menm kalanbè yo, menm malpwòpte yo, menm kaka yo. Menm vòlè k ap kraze peyi a, se menm yo menm nou pral vote ankò. Anpil atis se ti sousou yo ye, yo pè pale paske yo gen chèk k ap sot nan palè. Menm si m te gen chèk k ap sot nan palè, m t ap toujou pale paske m se yon nèg ki real nan lavi m. M p ap janm fake nan vi m. N ap fè sanblan nou p ap viv nan kaka, n ap viv nan kaka. Nou sot pase yon desanm sou fatra. Nou sot pase yon desanm anba bal kote ke nou ret lakay nou pou n manje, pou n bwè ti kremas nou an kachèt paske si n pran lari n ap pran bal. BLTS, nou plen tout kalite chèf. Si n vle met yon ka, si n vle mete fen nan sa n ap mete l. Gade, lè w wè y ap pase konsa yo fè l. Yo pa gen wout, pa gen anyen, y ap bay bri pou yo pase. Ou pa ouvè ba yo pase, yo choute machin ou an. Ou pa konn kisa w fè pou w achte l. Malpwòpte sa w pa itil peyi anyen, se peze bay gaz. Nou rive yon kote nou lèd nan figi lemond. Pa sèlman Ayiti, nou lèd tout kote. Mwen menm m pap janm fè sanblan. M gen kòb m byen manje. Jodi a m leve bouch mwen pa gen anpil kòb, m lage m nan aleken. Pa janm fòse lavi a. Lè se jèn gason, jèn fouye ou leve, ou jwenn ou gen 18 an, se met kò w deyò chache yon bagay ou fè. Si w gen yon monnen, envesti l nan yon biznis, l ap miltipliye. Se pa chita chanje grèf tout jounen. Mete les, chanje zong nou tout jounen. Pandansetan, anba bwa nou santi kaka. Fò n rele sou kò nou jenès la. Fò n leve kanpe pou n di non. Elèv pa ka ap kidnape pandan yo pral lekòl tou grangou. Lè paran yo pa jwenn 50 mil dola pou bay, nou tiye l. Sa pa fèt mesye, nou vin pa real. Real gangster se nèg k aji ak tanperaman real la. Nou pa ka pran le swen pou n ap kidnape pitit moun, tiye pitit moun pou jwèt. Pandan tout rapè, tout atis konpa, tout nèg kanpe la y ap gade. Pase pifò gen chèk k ap sot lòt kote. Pifò nan kòb kidnaping sa yo jwenn ladann. Gyèt manman nou, bann masisi, bann madivin. Leve kanpe. Di nou pa kapab ankò. Gyèt manman nou. M ap foun nan gyèt nou ak betiz. Gyèt manman nou. On peyi, nou pa ba moun respè. N ap joure moun. Y ap kidnape pitit nou, nou pa janm di anyen. Nou plis kwè nan limena. Nou plis kwè nan blòdè k ap kase fil ponyèt. K ap an ti masisi nan game nan. Ou panse si Petyonvil leve kanpe, Kafou leve kanpe, Dèlma 2 leve kanpe, tout kote leve kanpe, n ap jwenn yon solisyon menm si se pou yon mwa, 2 mwa. Paske solisyon p ap janm anpil Ayiti. Li p ap rete pou lontan paske y ap bay gwo kòb pou kraze l. Pa vre? Nou medyòk, nou lèd, nou sal, nou sòt. Fout rayi nou. E mwen menm e pa sa m ap pati twò ta. Si m pati a 9 an, 10 an papa, m t ap di Jamayiken m ye papa. M pa gen fyète, m pa gen okenn fyète. Premye pèp nwa ki te libere a, yo mouri. E tè a k rete. Nou pa anyen nan gèt manman nou. Nou pa anyen. Nou se yon pèp kaka. Nou se yon pèp ki pa fyè. Nou se yon pèp sal. Jounen jodi a pou nou pran pou nou pran plezi nou n ap kidnape timoun. N ap kidnape timoun, n ap tiye yo paske paran yo pa jwenn kòb la pou yo bay. Nou pran pwofesè, nou pran elèv, nou tiye pwofesè, nou kenbe elèv, yo pa jwenn 50 mil dola. Menm lekòl la pa menm vle kontribye avèk elèv yo pou ta rekipere elèv la. E paran yo ap bay kòb chak mwa. Nou mechan mesye, nou tout mechan. Hiroshima e la pou yo te eseye l, pou yo te fann langèt nou. E nou medyòk, nou lèd, nou sal. Gyèt manman nou. Mwen m pap janm sispann fann langèt n ak betiz. Bann chen. Pase sirèn, peze gaz. Pase sirèn, peze gaz. Nou nan mizè. Grangou nan mouda nou. N ap mal viv. Anto yon demi dye tankou m pou m leve m pa gen lajan e nan sa m ap manje 15 dola aleken. Gyèt manman nou. Epi n ap viv. N ap fè sanblan. N ap fè sanblan ke nou menm n ap viv byen. Achte perik met nan tèt nou. Achte les. Ti blòdè yo menm achte ti mawo bò ayitèl, achte ti chèn krizokal met nan kou nou fè pòz nou pwè. Manti, n ap viv mal, n ap viv sou perèz. Ou nan moto ou pè. Ou nan machin ou pè. Bon menm jounen jodi a machin mwen tou nwa, m ap kondwi m pè. M kanpe pou m ba yon moun woulib, li pè l kouri. Sa vle di pa gen moun k ap viv. Li lè li tan pou n leve kanpe. Li lè li tan pou n leve kanpe pou nou di sa n ap viv la la nou pa ka viv li ankò. Dimanch m ap gade nou menm k ap gouye, m ap gade yon demwazèl ki desann pantalon l pou l gouye kilòt li parèt. A fot bouda w tou plen kaka ladan l. Gèt manman w. E pou nou leve kanpe, pou nou pran lari, pou nou di sètase ke malpwòpte gouvènman k la ale. On lòt kaka vini l fè le menm, n ap fout leve kanpe nan mouda l, w ap wè tout sa k vini kounye a yo, y ap aranje mouda yo pou yo travay. Men non, nou plis ap fè bòz sou entènèt, joure moun, kreye vye bòz sou moun, sal imaj moun. Mwen m ap fann langèt nou nan tout sans. Gèt manman nou.